Kounya moun ka chante. Mwen menm pa rekonèt mwen. Mezanmi. Misye byen dous. Kiyès k ap deranje m nan? Jan m ap byen danse misye pran vyolan m la, ki moun sa k ap deranje m nan? Oh, mezanmi. Pè a. Oh, gason mwen. Mezanmi, sa fè lontan wi. Mezanmi, dat nou pa wè. Mezanmi, gason mwen. Pè a, ka konte ti mizik pou mwen la? Ou konnen m pa tande nenpòt bagay. Mezanmi, se sa w byen pase la? Mwen pa konnen ke. Se Gran Leonald mwen ye. Gran Leonald. Mezanmi, sa fè lontan wi. Sa fè lontan. Mezanmi, dat nou pa wè. Ah, ou konnen pè a, nou poze nou. Ou konn jan bagay yo deja. Bon, kòman nèg yo ap bouje menm? Ah, ou konnen pè, nèg ap bouje timidman, ou konn kòman bagay yo ye. Nou la, on dan on pye. On dan on pye. Mwen depi pa gen kouche, n ap viv. Di Bondye mèsi. Mwen, m pa ba w manti la, m ap byen viv wi. M santi sa pè a, m santi. Ou wè kòman kote m mete w chita? Gade bèl bagay ou pè a, mezanmi. Se w ap byen viv pè a. Ah, n ap byen viv wi. W ap byen viv. Mezanmi gason mwen, sa fè lontan nou pa wè w wi. Se kòman fanmi an ye? Ah, ou konnen n ap bouje pè a. Tout moun nou trè byen. Tout moun ok, gras a Dye. Ok, gason mwen. Enben, kòman ou pran nouvèl moun yo Ayiti menm? Tout moun anfòm pè a, tout moun anfòm. Tout moun yo byen. Tout moun Ayiti menm, se kraze brize. Mezanmi pè a, m tande nouvèl la. Mezanmi, peyi a ban nou pwoblèm. Peyi a bay pwoblèm. Yo te mèt kraze, m pa ladan l. O pè a, pou sa w di sa pè a, petèt se sa w genyen an pè a. Mwen, fò m di w sa. Mwen, lè m t ap viv Ayiti sou tan Divalye, ou konprann, alepòk Jean-Claude Divalye, lè sa a tan an te bon. Tan an te bon pè a. Pa t ap gen moun ap plede mouri konsa, e peyi a pa t ap kraze brize konsa. Kounye a vire tounen se yon afè manifestasyon. Bon, mwen menm, pou byen di w gason mwen, m ap byen viv kote m ye a la. Lè sa sou Jean-Claude Duvalier, peyi a pa t jan l te ye a, pa t gen tout bagay sa yo. E fò m di w tou, lè sa, ou pa konn bagay sa yo k ap pale w la. Non, pè a, m fèk fèt, m yon timoun mwen ye, Ah bon? Ou pa konn bagay sa yo m ap pale w la. E fò m di w tou, aprè Jean-Claude Duvalier, e sèl Elta Pascal Trouillot kòm fanm ki òganize yon eleksyon ki bon nan peyi a, wi. Wi, aprè sa, tout sa k pase, yo pa janm regle anyen de bon. Monchè gason mwen, e bon m tande peyi a te vin pran yon Preval, nou pran yon Maniga, nou vin pran yon Aristide, bon m tande te vin pran yon Martelly, bon nou panse Martelly bagay yo te ka bon. Martelly a vin ban nou yon Jovenel menm e kòd sa yo te pou l met nan kou peyi a pou l toufe l. Monchè. Men gason mwen, mwen, yo te mèt degaje yo avè l, yo te mèt kraze l si se pou mwen. Non pè a pa di sa paske ou konnen nou gen fanmi nou k ap viv nan peyi a. Kouman sa pou m pa di a? Non, gen fanmi nou k ap viv nan peyi a tou, pè a. Yo te mèt kraze li. Non, gen fanmi nan peyi a, pè a. Mwen gen fanmi m nan peyi a, pè a, m gen fanmi. Ah, e ou gen fanmi nan peyi a, m pa ba yo regle anyen pou mwen, non. Sa pou n fè, se tèt pou n met ansanm pou bagay yo ka chanje pito. Ou wè moun sa yo ka met tèt ansanm? Non, pè a, kòmsi, bagay la e sa li ye, tèt ansanm li ye. Non, gason m, bagay yo pa ka konsa. Si pa gen tèt ansanm, pè a, peyi p ap ka chanje. Men afè kraze a, pè a, non. Non, monchè. Paske nou gen fanmi nan peyi a tou. Ou konprann sa m vle di la? Gen ti fanmi m lòt bò a tou. Men, ou pa ka mande pou peyi a kraze. Men se afè pòch yo y ap regle plen pòch yo, wi. Wi, se sa yo, nèg sa yo pòch yo ap plen vrèman. Gason mwen, ou pa gen moun k ap vin moute tansyon m avèk bagay Ayiti sa. Donk kote m ye a la, m ap byen pase. Se sa li ye, m santi sa. Wi, mezanmi gason m, mwen m pa fè peyi sa ba moun yo tèt chaje. Men pè, Bondye pou n priye pou tout bagay ka oke. Ebyen, Bondye pa gen anyen l pa ka fè la. Degaje li, mwen menm, si se mwen ou te mèt fout dife la men la tout moun. Non pè a. Pa bliye, kote w ye a ou pa nan peyi w pè a. Ou pa nan peyi w. Kòman m pa nan peyi m nan m p ap viv? Non w ap viv men w pa nan peyi w si tout fwa yo ta di y ap fè w depòtasyon pè a. E Ayiti pou tounen lakay ou. Ki Ayiti m prale sa? Kote m pral depòte a? Fi granmoun tankou mwen m ka nan depòte a moun? Non, kòmsi lè y ap fè depòtasyon yo p ap chwazi moun pou depòte. Monchè gason, ou pa gen anyen w ap vin fè m lamoral. Kite m kote m ye a. Ok pè, m p ap fè w lamoral paske w konnen peyi a e peyi pa nou l ye, nou pa ka inyore l. E pou ou l ye, e pa pou mwen. Nou se yon Ayisyen. E pou ou l ye. Gen yon fanm bay papa m wi. Ka chita la. Oh. Oh, fi mwen. Papi. Kouman w ye? E la w te chita? E la m ye wi. M ap fè yon ti konvèse avèk sitwayen an la. Ah, bonswa. Oh, bonswa demwazèl, kòman w ye? M anfòm. Epi e zanmi mwen depi lontan, sa fè lontan nou pa wè. Ah, ok. Pè a, sa e pitit ou a? E pitit mwen wi. Oh, ki te fè gwo demwazèl wi. Ah, ou pa vin moute tansyon m la a non? Non, pè a, kòmsi m ka di. Papa, li pa di w sa pou anyen, papa. Non, men pa ka wè nan demwazèl ou soti lèzanj m genyen. Men papa, e demwazèl mwen ye. Gade, nou fè yon ti chalè la, gade si pa nou yon ti ji pote pou nou la pou nou bwè. M pa vle ji, mesye. Papa m vle la pou l ta sèvi mesye a. Ki ji m ta pran la? M pran dlo. depanse kòb yo, wi. Pou peyi a. Chach. M pa ka ba yo tout non, paske ji sa m si tèlman renmen l. Anfen. Renmen, papa. Mèsi, fi mwen. Mèsi byen, manmzèl. Fanmi gason mwen, mwen konprann ti, mwen ti bagay natirèl, nou ap pase byen. Non, gras a Dye, nou pa pi mal. Ok, men pè, men fò toujou panse avèk Ayiti, ou konn kijan moun yo ye Ayiti. Monchè, afè Ayiti sa pa vin moute tansyon m avè li, gason. M pale w deja. Ou konn ki moun mwen ye. Fò panse a moun yo, pè a. Ah, zanmi, bon ti bagay. Bon ti bagay, bon ti bagay. M santi m alèz. Akoz chalè a bat mwen la, pè a, m pran ti ji konsa, desann tansyon. Wi, fò n bwè ti ji nou, ou konprann? Se sa, manmi gason. Ay. Bon ti bagay, wi, sa desann byen. Sa desann byen. Ay. Ebyen, pè a. Ou prale? M prale, m kontan wè w, men. Sa fè lontan nou pa wè, mezanmi, mwen. Mèsi anpil, pè a. Bon. Pa gen pwoblèm non, gason mwen. Nou prale, pè a. M kontan wè w, wi. Mèsi anpil, pè a. Sa fè lontan. Ok, pè a. Ok. Ok, gason mwen, byen. N ap pale, gason. Ok, pè a, anpil respè, m kontan wè w, m ap toujou ba w vizit. Ok, zanmi m. M konn kay la, m konn kay la. Ou konn kay la, kounye a. Ok, pè a, pa gen pwoblèm. Ok, gason. Mèsi anpil. Ok. Kijan n ap viv nan vye peyi mesye? Ti jèn yo ale yo fin kite peyi a men sa kay Chili, Brezil, kyèt men. M pa gen lajan men. Kisa m ta fè la? Genlè y ap lage m Sendomeng. Cheri! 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 M pale w. Baby, jan m wè la men. M wè bagay yo twò di pou nou isi a. Yon panse m vin fè men. M wè bagay yo di anpil anpil pou nou. Nou pa ka manje byen, nou pa ka byen viv. M genlè ap lage m Sendomeng wi. Sa w panse cheri? Li ta byen bon wi cheri si w ta fè sa. Paske n ap viv nan yon vi ki tèlman di. Ayiti tèlman di pou nou. E l pa ofri nou anyen. Sa n ap fè cheri? Kyèt. Fedji. Oh. Baz. Sa gen la zanmi m? Yo monchè man. M vin panse yon bagay man, mwen bagay yo vin twò di pou mwen bò isi a man. Yon sèl vizyon m genyen, se lage m Sendomeng man. Kisa w panse man? Monchè pandan w ap pale de sa la baz mwen, yon bon ide wi. Wi men bon m fèk ap pale avèk madanm nan la, menm manje m pa ka ba li, m prèske m bouke avè l. Madanm sa prèske met mwen anba kou m frè m. Wi menn, enben se pou sa nou prale. Ebyen oke pa gen pwoblèm non zanmi m. E madanm nan tou kote m nan la, ban m di l sa aprè sa m ap rele w. Ah ok ok ok. W ap fin pale a madanm ou lè fini w ap ban m repons. Enben ok. Enben ok zanmi m, tchaw. Sa l di m cheri? Ah li pral di madanm ni sa, epi lè fini li pral ban m repons. Enben ok papa. Ok wi. Cheri sa w konnen k pase la? Pandan m ap pale avè w lan la, gon zanmi m pa wè lontan ki rele m. Li di m ke nou gen pou n ale Sendomeng. Cheri ou konnen m renmen w anpil. M ta renmen fè yon pakèt bèl bagay pou ou paske ou vrèman, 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 vrèman bèl. M ta renmen w vin pi bèl toujou. Sa w wè? Paske m ta renmen ale ansanm avè w, lè n rive lòt bò a, jan n ap viv lan, pou n toujou viv. Lè w rive, m pa ta renmen tankou ou pral wè nan Dominiken pou al kite m, ou pral wè m vin pa bon pou ou cheri, sa w wè? Cheri, dat n ap soufri la, si nou ta ale, l t ap bon wi, paske soufrans sa twò di pou nou. Petèt Jezi ta di yon mo pou nou. Ebyen, cheri, pa gen pwoblèm non. M dakò baba. Pa gen pwoblèm, nou prale, nou pral chache lavi tande cheri. Waw, jodi a m anvi sòti. M anvi sòti. Granmoun sa si tèlman strik, m pa kòman m pral rive sou li la pou m di papi m m ap sòti. E mwen menm jodi a fò m sòti. Paske m pa ka fè tout tan m chita la mezanmi. M pral eseye al kot papa m mwen m ap sipriye l si l pa asepte. Fò m sòti jodi a paske fò papa m asepte m sòti. M pa ka chita la tout jounen chita, chita, chita. E fè manje, pase mòp, flega. Oh non, bagay sa pa bon konsa. M pral eseye mande granmoun nan pou m wè si l ta aksepte. Si l pa ta vle aksepte tou, m ap karese l pou m wè si l ap aksepte. M ap eseye mande l pou mwen. Petèt l aksepte. Papi. Fi mwen. Chita tris, papi. Ou konnen n ap kalkile. Chita. A kisa w ap panse la? W ap panse a manmi m, papi t kite m mouri. A kisa w ap panse a granmoun sa ankò non? Ou konnen moun mwen te ye, fò m toujou panse avè li. Ranje chemiz la pou ou, papi. Mèsi, fi mwen. Papi. Ou anvi di m yon bagay? Men sa m te vle di w la, papi. M te vle fè yon ti flannen. Kote w prale? La, papi, m ap fè ti. Non, gade, gade. Ou konnen pitit mwen ye. M ap vin monte tansyon, m ap bare sòti w la. Ou pa ka gen valib nan lari a. Papi, silteplè. Kote w prale w ap sòti a? La m ap annik sòti, m fè yon ti mache, papi. Mezanmi. M pa pral nan pale a moun, anyen. Pitit mwen, lari a pa bon non. Ou konnen, papi, m ap pran prekosyon nan lari a pou anyen pa rive. Fè pridan nan lari a, lari a pa bon. Ou konnen m pa renmen kite w nan lari konsa. Ou aksepte pou m pati, papi? Pa pran anpil tan deyò non. Ebyen oke, papi, m kontan. Ale vit, m ap tann ou. Ebyen oke, papi. Dakò, fi mwen. La sou soti la. Sa granmoun ap pede ba mwen. Gade lari a. Lari a pou mwen la kounye.